poze sa. Oh, vire pòt la pou mwen, papa Diana. Wi, li 5 è 15, Diana sot anba 5 è, wi, se Diana. An fè kòmsi se rad m t ap chanje. Men koze men Diana vin sou mwen la. M pa verifye lè a non. Paske ou pa nan plas mwen. Bondye soti lwen avèk mwen. Diana, ou ok? M ok, m te jis leve maten an pou m al benyen. Oh. M t al pran rad yo m te ka fè yon ti lesiv pandan m ap lave pa m yo, m lave pa w yo pou ou. Se janti, mèsi ma chérie, mèsi. Mèsi, pa gen pwoblèm non. Fatigan ou konnen. M ap jis al fè yon ti benyen la m al kouche, m tèlman fatige la m pa gen chwa. Mèsi anpil ma chérie, mèsi anpil. Ok, dakò. Oh mezanmi, m sezi wi, m pat panse janm wè Dayane vin la, li ta pral fè ti lesiv pou mwen non. Wè sa Bondye ka fè epi moun ap diw konsa ke l pap chanje, Bondye ap chanje l. Li pral fè ti lave pou mwen pou sè li. Oh, ke Bondye beni w cheri. So tired. Kounye la, Diana gen pou sa vin fè sèvant lan. Met rad diw la. Cheri. Baby ou gentan ap benyen, mwen pral degaje m fè Wi, m ap benyen, cheri. Sa vle di, apa Diana gen rad yo atè, sa sa vle di, m pa konprann. Men, Diane fè m panse la. M al travay, m jwenn Diane nan chanm nan. Diane di m se rad li t ap pran mwen pou l lave. Diane deplase rad yo l ale, kounye a m wè rad yo atè devan, sa sa vle di? Podyab li genlè te fatige. Just lage yo la, pa fòt li. Li te fatige, m al lave yo, li genlè fatige, paske sa ankò ka chanje. Baby, m ale cheri. Ou ale? Bon cheri, m poko fè anyen pou manje, ou gentan ale. Pa fatige w baby, pa fatige w. Ou fèk sot travay baby, apèn sou gon inèdtan. Non cheri, pa gen pwoblèm. Fò m fè w bagay pou manje kanmenm baby. Non, m ap pran yon bagay nan lari a cheri, ou mèt al dòmi. Ou mèt al dòmi. Ou fini m gen randevou tou, m pa ka rete twòp. San manje ou prale babe? Pa gen pwoblèm cheri, m ap pran yon bagay pandan m prale a. Ok. Ya, m te wè w te kite yon pakèt rad la alò, ou te pran yo? M te mete yo anndan. Ah ok, m t ap antre yo pou ou, men. M te mete yo anndan. Ou te mete mask pou pa. Wi, ou konnen, ya, ou konnen, pou evite. Dakò, wi, enben ale non baby. Ou pa kite m fè yon ti bagay, menm si se yon ze. Non cheri, m p ap gen tan, m p ap gen tan, m wè w fatige, m wè sa nan zye w. Ok cheri, ale. M ale non baby. Ok, ya. Dakò. Bòn jounen mon amour. Ok, dakò. Ok. Oh gade wè m tèlman pèdi tan m nan Facebook jodi an la telefòn nan la lap sone m pa janm wè si Steph te rele m non oh gad on koze m fè yon bagay sa banm rele Steph pito. Hello Kòman w ye la ma chérie? Sa fè kèk jou n pa pale wi cocotte, sak pase boo? M anfòm, m anfòm, m anfòm. Ah! Yeah, Joane di w sa? Jan w tande a sè m. Okontrè mwen m t ap eseye wè kòman m a ede Joane avèk mouche sa ki rele Jason paske Jason sa se yon vagabon li ye. Joane pa wè l pa tande sè m. Li tèlman damou e nan kò Jason sa li bon m di w li rive yon moman yeah! Wi madanm. Bon nou pale li pa tande. Wi e sa l di m wi, e sa l di m tou cheri a wi, l di m konsa ke humm an ba w tout detay sa yo tou. Wi sè mwen konnen m pap ba w manti e vre. Ya m oblije m pa gen chwa non li di m se tray y ap fè m pase la. Oh ok w ap pase wè m? Ebyen m ap tann ou cheri. Ebyen lè w vini n a pale plis. W ap fè m gaspiye tout enèji sa ma chère. Lè w vini n a pale mon amour. Ebyen ban m ba w adrès la non sè m. 18 63 huitième avenue. West, yeah. Ebyen m ap tann ou wi cheri, degaje w. O 3 minit li ye? O men li pa lwen ditou non. O, ebyen m te ret pre. Nou pa t konnen pitit, n ap fè baz la nèt pitit. Vini, vini m ap tann ou. Ou te gentan nan wout? Anben oke cheri. M ap tann ou. Oke. Touka se tèt tounen kote w ta prale a pitit. Ou te gentan nan wout vin lakay la. M ap tann ou cheri, m ap tann ou kòkòt. Oke amou, m ap tann ou. Babay. Bay. Oh, m kontan wi. Ah, Steph ret tou pre a la, bon Diana mele nèt. Li mele nèt wi, Steph ret tou pre a la. Steph pral vin la, banm degaje m retire bagay sa, m ap bwè gwo Baileys nan vè chanpay. Lapon sa fè m bon e m konnen m pral salanbe Diana devan tout moun pou m fè l konnen se yon pès li ye. E li menm ki pès la. Li konnen m konn jwe. Pwoche sa nou bay sab la. Pral vin la, m pral bay Steph zen. Zen m gen moun pou m pale. M panse Steph pa t ap rele m ankò wi. M rele l 2 fwa, l pa t janm pick up. Anyway. Mwen bay sa kounya se Steph mwen ap pran m pral ba zen. M konn sa m pral fè, m pral gade m pral lave Diana devan l. M di mizè m ap pase. Oh m gentan sou sòti la. Depi m tande Steph la m sou sòti. Menm m t ap sòti pou Diana ap vin di m p ap sòti, m t ap jwenn avè l. Al travay legliz, priye maten, midi e swa. Gade m ka nan bagay sa. M tande pòt la. Oh, Steph, m rive. Come in. Steph! Oh! Hi! Gade yon moun! E la w te rete la? E la m ye wi. Tou pwa la wi. Gen lè w di m 3 minit avèk la kòman w ye cheri? Gad kijan w bèl! Ou pa sanble moun k ap pase mizè non. Wi, m p ap pase mizè. Mwen pral di w pitit si m p ap pase mizè. Sa m ap pran nan kay sa la pitit paske m pa gen lè e pwoblèm, pwoblèm fè m gwosi. Jan w bèl sa! Gen lè pwoblèm kay avè m pitit. Bagay la pa bon pou mwen menm Steph. Pa bon ditou. Sa w di m la? Ditou. Oh oh! Jan w bèl sa pitit w ap gade yon gade gwosè yon kay fi ap viv epi li di m konsa ou gen pwoblèm. Kòman w pa konnen Steph? Epi konsa fi sa pa vle wè m. Tout wè l ap pede pou kòz mache, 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 mache. Chache m. Ou panse se t yon bagay serye? Sa l fè w la menm? Monchè. Jan m alèz sa pitit ou la ak sò la gade gade yon gwosè yon kay sò ap viv. Kòm pa sòti m reflechi tèlman pitit bagay la genlè fè m pran pwa m gwosi. Sa map pran sa. Bon maril la pi rèd toujou. Maril la pa vle wèm. Depi lè m ap gade m on jan. Li pale avèm on jan. Wa di son Ou konnen w gon ti sans maledve lakay ou tou wi. Pitit m te poze m pou m viv wi. M te poze m pou m viv. Poze w konnen paske Sa w gen avèk moun yo menm? Sa w gen? M pa gen anyen avèl. Diana just mete m la pou l fin avèm pou l touye m. M pa konnen. Diana rayi m depi lontan. Diana pa vle wè m non. Lè fini l fè eksprè l fè mesye sa wè. Lè w te wè misye m te nan store la avèl la t ap vin pran pòz bagay li a. Pran pòz moun te byen devan nan vagabon li pou menm gen de bagay lap fè la pase m pa gen kote pou m ale ki fè m ret la toujou. Sa w gen avèk moun yo menm pitit? Monchè m pa gen avè yo, m pa gen avè yo. M leve le maten m fè travay, m fè manje nan kay la, m fè tout bagay, m pran swen timoun yo pou yo sa pa sifi. Men m oblije te fè l la. A bon manti non. Non m fè l vre, w ap fè m ri Steph, m fè l vre, m fè tout bagay paske m pa gen okenn kote m ka ale, moun yo travay maten midi e swa, èske m te ka kite yon gwo kay konsa m pa fè travay? M fè travay maten midi e swa, m fè tout bagay kòmsi mwen kòman Diana rayi m depi lontan. Bon depi lè m vini se mwen ki ta dwe nan plas Diana. Diana pase pa dèyè l ba manman m ti pawòl, manman m fè l fè manman m voye l anvan. Kounya e sa k pase la. Kounya l ap fè m wè e dyaspora l ye, l se madam sesi madam sela, li marye, l gen bèl pitit, bagay sesi sela. Mwen menm, m reziye m pa gen okenn kote m ale, m reziye m. Men bagay la di pou mwen Steph, bagay la di anpil. Lè m di w di a, di anpil wi. Ebyen pa gen lòt kote k ap resevwa w non pitit, se reziye w wi. W ap oblije reziye w, paske letan pou w vin nòmal nan peyi moun yo, sitou konnen w pa gen papye. Anba Diana sa m ap ka nòmal? Steph depi maten m pa manje non, m grangou pa se sa m pa konnen jan w wè m ye la. M pa ko manje depi maten. Pa gen anyen nan frijidè a? Yo pa, tout bagay sou kle, tout bagay sou kle. Menm yon bidon dlo. Ou sur de sa w di an? Wè m sou m bwè ti beliz mwen. Menm yo pa, men bon, konnen levanjil yo pa nan bagay beliz isi a pitit. Yo pa nan bagay beliz isi a. Menm yon ti bidon dlo pou m bwè cheri m nan tout bagay sou kle. Jan m te wè sè w la, paske yon lè m te wè l avi, li te vin dèyè w lòt bò a, m pa wè l sanble yon moun k ap kite w san manje non. Oh levanjil k al kache m nan legliz. Oh bon m di w Steph poukisa w ap bay manti a la. Poukisa m ta bay manti a la. Bagay serye wi. San manje m pa menm gon vye deodoran m met sou mwen. Bagay sa yo, ou wè vye cheve nan tèt mwen, vye bagay m te gen byen lontan, bon m wè tèt mwen tèlman lèd m oblije kite l nan cheve. M pa wè w bay aspè moun k ap pase mizè non. Ba nou mizè fè m byen, mizè fè m byen. M pa t janm te konn wè cheve sa, m wè yon cheve tou nèf ki nan tèt ou la. Gade, rad, rad mak, Adidas. E depi Ayiti m te sòti avè yo wi. Li pa byen lontan, li pa nèf non. Li pa lontan, lontan, lontan. M konn di pa gaspiye rad mwen. Cheve a. Kòm ou di m ap pase mizè, men ou pa janm di m sa, sa w la fè w menm non. Ou jis di m ap pase mizè, kite w grangou. Men m pa kwè nan gran peyi sa pou moun nan ta met kle sou figi. Steph, tande w pa konprann. Fi a pa ban m manje pou m manje, fi a pa ban m kòb pou m achte rad, fi a pa ban m kòb pou m fè anyen. Kòman pou l te pase mizè ankò? M anndan kay m ak sè legliz priye, tout ap vin di w ap vin priye, priye, priye. Sa priye a gen ladann menm m ap pede priye konsa. M ta al lakay ou. Ou pral kay moun toujou? Ah, ou sanwont. Pèmèt mwen di w sa. Pou sa ou pase kay moun pitit se rezi. Bon, pito m pase mizè a kay moun ke m pase l kay fanmi m. Tout moun pase l kay moun nan, moun nan gen dwa ap montre w moun l ap fè w pase mizè, men sè w la menm k ap pran pòz s on sè, s on sè ki toujou sou priyè, poutan se fo. Li toujou ap pede priye fè bri nan tèt mwen, nan kay la, priye, chante, oh, aw. Dat m pa kenbe w Elizabeth, eh, ou pa t sonje m? Pa sonje w. Ou bèl wi Steph. Mèsi. Men antouka konsèy m te ka ba ou tan ou al soti kay sè w la, la pito retounen Ayiti. Sa m pral fè Ayiti Steph? Ou pa byen nan tèt ou menm? Ou pa peyi a pa bon vre non. M pa merde w tou Steph, m pa lakay w ankò pa di m pou m tounen Ayiti. Mwen menm m pa tap pran lakay w ankò sèm. M pa prale tou. Se yon zanmitay de lwen nou ye frèm. Oh! Ou pou di m pou m tounen Ayiti, sa m pral fè Ayiti. Sè w la tou gen pwoblèm? Ah ou gen pwoblèm menm. Mwen son moun ou te, m tounen Ayiti, ou ta wè m al Ayiti jan Ayiti ye la? Enben konsèy, yon bon konsèy m ba ou wi, pa yon lòt moun yo mete w deyò. Pito retounen Ayiti wi. M al Ayiti a menm, m al Ayiti a menm. Ok, konsèy m ka ba ou chèche yon gason marye avè l. Ou pa chèche gason mwen. Mwen menm. Si m te renmen m t ap fè l wi. Enben degaje w. Paske fò m menm jan ak Dayana. Ou pa kay Dayana? Ou pa kay Dayana? Dayana gen machin, plizyè machin, men kay Dayana. Epi tou, ou ta konsidere w kòm yon ti sè. Depi fò m menm jan a Dayana, fò m depase Dayana. Waw, jan w ap pale a, fason w ap banm, ou banm yon aspè yon moun ki vrèman anbisyez de de sè w la. Non, m pa anbisyez. Ban m di w pitit, e pa anbisyon. Konsa m pale konsa? Paske ou wè lè sè m nan al travay, lè Dayana sa al travay, mesye a gon fason l ap gade m nan kay la m pa renmen l. Mesye sa sanble moun k ap met men sou mwen nan kay la. Mesye Marisol la wi. Wi, m pa renmen l ditou ditou. Lè fini kay la gwo, m pou kont mwen nan chanm pitit. Oh! Ebyen, e sa w ap met sou ou yo wi. Sa m met sou mwen? Pou l fèmen de je l. Moun yo abiye jan w abiye an. Se nan fanmi ou rantre kounya Dayane. Yo te konnen Lè w te ret ansanm avè m nan antanke jèn fi ou te ka mete nenpòt rad sou ou men kounya se anndan yon fanmi ou ye. Fò w gen yon jan pou konpòte w. Ou konn ki plan pou fanmi an tou. Sa konnen w menm. Ou pi devan a konprann. Mwen menm, Dayana gen pou l swa e mwen ki pou ap pran swen Dayana la ou di mwen si m pa konnen. Dayana, Dayana twò wo, twò wo. Dayana pa ka sipase m konsa. E menm laj nou gen, menm lè nou fèt, sè jimèl nou ye, nou sipoze nan menm nivo. Sa ka rive. Oh no. Oh no. Jodi a li sipase w demen se ka plas pa w. Tann tou pa w. Antouka Steph pitit m kontan wè w cheri m wè w byen bèl bèbèt m kontan wè w pa vin fè m moral lè w vin la pa fè m moral vin wè antanke vin wè m antanke zanmi menm lè fini son frekan w di m konsa w zanmi m de lwen. Wi de lwen wi zanmi mwen menm kote m tap ka pran w mete lakay mwen ankò mwen menm frè m antouka madanm m kontan wè w cheri m kontan wè w m kontan wè w m panse. Antouka map priye pou ou kounya m al legliz. Wi vre se byen on lè ma vin legliz tou. Yeah. Enben. Map priye pou ou m kwè Bondye ap chanje w. Men ki jan m ye? Jan m ye a m pa bon? Kòman Bondye pral chanje m la? Bondye pa chanje m deja? M santi m ok jan m ye a. E nou gen pwoblèm avè m mwen m pa konn sa nou gen avè m. Antouka degaje w pou chèche nèg ou a pou marye tande. Enben, antouka m kontan wè w. Men m panse w pral di m w ap vin la lè n bezwen fè ti sòti nou konn fè ti sòti nou ansanm. Ah men m ka toujou fè ti sòti ansanm avè w men bagay plan m wè w gen la yo m pa Non, okontrè m bezwen yon bagay m bezwen achte fò ou mennen m al achte fò w vin chèche m wi m al achte. Enben ok, w a rele m. Bezwen plizyè bagay pou m al achte m fè tèt mwen plezi. Lè yo pou mennen m, m mande Dayana mennen m, ni nèg li a m wè ki sanble yon, m pa konn sa l sanble anndan kay sa la. Enben ok manman. N a pale. M kontan wè w cheri, sa fè m plezi. Enben ale non madanm, drive safe. Enben ok ma chérie, pa gen pwoblèm mon amour, n a pale. Dakò. Sa m la fin di m gen anbisyon. La konn sa k nan tèt mwen la pou Dayane sa piti mwen. L ap regrèt ak tout nèg li a m te vin la. Men m anraje tou. Mezanmi m di fi a pa ban m manje, poutan manje a gogo, m manje sa m vle, m fè sa m vle. W ap chanje, w pa dwe fè sa. Oh, fi a pa fè w anyen. Gade kòman sè w renmen w, w ap di tout moun jan w ye moun ye. W pa dwe fè sa non. A m pa fè al, Dayana frekan twòp. Dayana frekan twòp, Dayana pa poze madanm sesi sela ye, bla bla bla, li gen la dwa lajan, li gen dwa gen bèl. Kouman fè pou li gen bèl kay, mwen m pa gen bèl kay? Sa sa vle di? Pa fè sans. Ti bèl nan se kay la fre, kay la bèl, kay la pwòp. Antouka, ban m jere ti Facebook mwen la, lè m gen dwa vin jwenn mwen afè nan chache. Pase mwen menm fò m marye tou, fò m marye, fò m fè tout bagay. Oh, m fatige. Bon, si DX pa kite m fè manje a, m al fè yon ti priye non maten. M ap pran vijil matinal. M al fè yon vijil matinal la. M kite Bondye nan pou jounen an la anvan tout bagay, paske se Bondye an premye. Je lève les yeux vers les monts que j'aime. D'où peut me venir ici le secours? Le secours me vient. Bouch mwen leve m nan dòmi men nan chante vire tounen priye vire tounen gad figi lòt bò a. M pral boule m konn sa m pral fè wi. Depi m mete yon pwoblèm nan fwaye a la li menm avèk DX lap fout sispann priye nan tèt mwen. M pral chache yon m pral fè yon bagay pou li. M konprann. L'éternel même. Celui qui créa les nuits et les jours. Diana, oh, te gentan leve? Oh, kòman te pase nwit ou? Te fatige podyab ou travay anpil. Bon sa bon wi. Ya, paske tout moun ap dòmi, m ap dòmi la epi ou menm w al travay. Bon, e DX li menm? DX travay le swa tou? Non. DX pa travay. DX pa travay le swa? Non. Oh. Manti w ap bay. Li pa travay. Ah, DX pa travay le swa? Non, DX toujou dòmi le swa, li pa travay le swa. Bon, ou konnen mwen m pa vle twò antre nan afè moun, ou konnen se youn nan rezon tou, ou konnen ou se yon moun ke m renmen anpil tankou sè mwen. Malgre dèfwa m gen dwa gen ti pwoblèm, men ou konnen m renmen w, pa vre? Èske m dwe di sa m ap di la? Pale avè m cheri. Sa k genyen? Ma chère, fò met plis presizyon, fò mete plis, kisa? Mete plis kisa? Ya, fò mete plis siveyans, se sa le mo. Fò mete plis siveyans paske pandan 2 fwa la mwen al travay, menm si premye fwa m t ap dòmi, wi, lè m leve m mande pou ou, men m panse ou te anndan a dirèk, lè m panse ou te anndan. Men e pa tou menm, m te tande DX ap pale nan telefòn, bagay. M pa te dwe di w bagay paske m konnen sa ap deranje w. Men se sè m ou ye Dayana. M p ap kite. Wè, ou tèlman sè m, dèfwa pou m di Dayana, m di Dayane. Ou konprann? Sa vle di, ou tèlman nan mwen menm, ou konn kòman tout bagay ye. Men gen de bagay m pa ka tolere. M santi m te vle kenbe sekrè a pou mwen, men m pa dwe al di DX lan mete m nan zen paske ou konn se sè mwen ye. Si m di w yon bagay la, w al di DX la, l ap rayi m. Ya, m konprann sa. Sa vle di, fò w met anpil, anpil, anpil siveyans paske yè swa, DX pa t dòmi nan kay la non. Kisa? DX pa t dòmi. Li pa t dòmi? Li pa dòmi nan kay la non. Maten an l antre, mezanmi. Diana, Diana, please, pa mete m nan pwoblèm. Ok, paske se pou byen w m ap pale w, fò w mete, paske gen sida, gen tout kal, gen tout enfeksyon seksyèlman transmisib, ou pa konn kisa DX sa vle di, èske l di w l te dòmi deyò? Ankò plede pou li. Non, l pa t dòmi deyò, m pa kwè. Diana, m di w l te dòmi deyò. M pa kwè sa, Diana. Ou pa si? Antouka, veye pou wè. Siveye pou wè si w p ap kenbe DX. Paske m pa renmen jan m wè l fonksyone a menm. Sòti, depi lè w al travay la, DX sòti. E nan maten, wi. DX antre. Vrèman? Wi. Tout lè m antre anndan m al pran rad la, DX te deyò. Ya, wè, wi, li kou antre, wi, li t al nan, Ya, li te deyò. M kwè sa w di a. Antouka, ma chère, m p ap di w plis, paske m pa vle di plis, paske si m di plis, gen dwa gen plis bagay. M p ap di w ni sa m wè, ni sa m tande, men yon sèl bagay, antanke sè m ba w yon konsèy, mete siveyans, ok? Mèsi. Ebyen, ok, sista, pa gen pwoblèm non. M ap fè sa. M pral mande w. M pa gen pwoblèm pou mande l non, m pè sa, ou konnen mwen, m pa pè sa. Depi e sa k verite mwen, m pa gen pwoblèm. Dayè mande li, lè l vin la mande l, m ap la, m ap gen, m pa gen pwoblèm. Ou konnen m gen pwoblèm sa, li pa ka plede, bon, e vre.